Bonjou, bonswa, sa pa depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a m ap montre nou avèk kisa mwen fè tretman pou vizaj mwen. Ok, rete la nou pral wè. W ap bezwen argile vert. Epi w ap bezwen sèl. W ap pran yon ti dlo. Epi w ap melanje argile la avèk sèl la. Ou menm ki gen tach nan figi w, wè figi w plen bouton, ou pa bezwen neglije fè sa, se yon bon bon tretman li ye. Si w menm gen argile, se avèk menm, se menm mwen itilize. Ok, m pa itilize penso, mwen m plis itilize menm, paske m konnen menm pwòp. Ok, ou melanje sèl la avèk argile la, ou mete yon ti dlo tou piti, epi ou melanje yo, epi ou mase figi a, ou mase l, ou mase l, ou mase l. Epi lè w ap mase figi a, evite fè l vin devan, ou mase l fè konsa, ou mase l fè konsa, fè dèyè, ou mase sa fè monte, epi ou mase sa fè desann. Epi w ap kite argile la sèch, epi sa, apre sa w ap pran yon koton, yon whatever, epi ou mouye, epi ou pase, ou retire l, pase, ou retire l, epi w ap wè vizaj ou. Haitian Pearl. Ok, se la videyo a te rive jodi a, m ap vini avèk lòt resèt pou nou. Pa neglije abòne.